pa konn sa k ap pase anndan la? Kisa k ap pase ankò? Kisa k gen ankò? Nou gen yon mò anndan kay la. Kiyès ki mouri an? Jina. Anabèl touye Jina nan kay la. Sa se ki lè fè mirak sa pase nan kay la? Èske yè m pa t pale avè w m te di w ke Anabèl kidnape Jina li anndan kay la m pa konn kote. Ey, di m se pa nan yon plan l ap pran m. Ki pral mouri la? Maten an. Desann anba nan depo a w ap wè l. Manman, m poko kwè non nan sa w di nan. Depi yè maten m konn Jina mouri. Nou twò piti. Èske nou wè l menm ak de zye nou nou wè l mouri? Wi, m wè l. Bon, se mwen ak de ki pa ouvè pòt la. La m pral pran desizyon. M ap resi pran desizyon. Wè ni ou menm, ni Anabèl, ni Dèv, nou tout ap fout ban m kay sa. Ou pa pase konba, wè mwen menm w pa bezwen mete m deyò. Se mwen menm m ap sòti pou tèt mwen. Wè, se ou menm k ap deyò premye nan kay la. M ap sòti pou tèt mwen, m pa nan kay zonbi sa. Ou konn konbyen moun ki mouri la? Trankil se la l te mouri, oke? Trankil se la Anabèl te tiye l, aprè sa, m pa konn lekòl la l te te. Ebyen ankò, ou fè bòzò, ongan l te fè mare w la, ongan l te fè pou l te mare w nan kout kilòt li an, ebyen se menm ongan sa se la l tiye l tou. E Jina, kote l ye? Èske Jina anba anba nan depo a? Kounye a la, e sa l ye? Ou di, kòman m pa pale fò? E sa l ye? E sa l ye? E ou te sipoze al pran Jina pou fout li deyò la wi. Mwen menm? E ou, kijan w pa nan tèl konsa? Kijan w pa nan tèl? Mwen menm, ou menm, pa pale Anabèl? E pa sa l ye? Ou pa moun plan nou ye? Mwen menm, mwen menm ki pral. Mwen menm move plan nou ye. Epi ou te kòmanse chèche wout ou tande? Kòmanse chèche wout ou. Epi vin pale fò la pou vwazen an tande pou yo di. E ou pa premye pa kont, ou menm ou pa ri. Fè silans mwen la, fè silans mwen la. Fè silans mwen la, silvouplè. Ok, wè jodi a, manman jodi a pa pase la pou m pa fout moun sa yo deyò la non. Sa se ou menm wi konpa. Kòman mwen menm? Konpa, konpa papye kay la. Papye kay la? Li nan men Anabèl. Ou mèt di l. Li nan men Anabèl. Papye kay ou a nan men Anabèl. Papye kay la nan men Anabèl. Oh wi. Wi. Si m ta achte de ti kochon met nan peyi m, alè isi, m t ap plen ti kochon wi. Ah, ou ka di sa w vle manman. Pou w te fè sa, Anabèl chè pou mwen, papye kay yo nan men l. Bay yo nan men l. Anabèl chè pou mwen, papye kay ou nan men l. Ebyen kounya Jerry mò ak anba. Si dcpj debake la, kisa n ap fè? Li pral nan prizon avèk Anabèl, kiyès ki pral avè l? Mwen menm, mwen menm tou rale kò m la cheri. Mwen pa la, mwen pa la, m te la m pa la. Mezanmi, mezanmi, konpa, konpa, gade yon dans m ap danse nan Pòtoprens. Gade yon dans m ap danse nan Pòtoprens. Mwen menm ki mete w ladann. Adje. Men mwen k mete w nan dans lan, men mwen menm. Wè, voye w Sendomeng sa pa bon mwen menm. Prefere m te kite w fini lekòl isit. M te chèche yon kay mèt ti pyè, mèt ti jan, m te mete w. Ke m te voye w Sendomeng pou al etidye. Sa vle di la gon zonbi nan kay la. Gon mò nan kay la avèk pil zonbi. Men m deja pa dòmi la aswè a. Wè si moun sa pa ka tou deyò la, tout zonbi yo a, mwen m pap dòmi la aswè a manman. Mwen m tou di w sa. Letènèl, si dcpj debake la Letènèl. Hey! Bon, bon, konpa pa fou sou kont ou. Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fime and Notions. Petèt si l te la, te ka mete lapè antre nou. Kòman w ye? M anfòm, gras a Dye. Poukisa m wè w toujou chita deyò a? Sa k pase? Paske se la m toujou konn chita. Dave vin kote w toujou ap pale dwòl avè m. M ap pale avè w men telefòn nan an la o mwen. Kote m ye a bagay yo kòmanse defile yo m pa ka Te konn di w bagay sa yo pa enterese m ankò. Bagay Anabèl, bagay ou menm, bagay k ap pase lakay konpa, bagay kay Bebou, yo pa enterese m. Li pa enterese w tou pou konnen valè krim Anabèl fè? Yo pa enterese m. Ou imajine w si Anabèl te konnen w vivan? Li konnen m vivan kounye a. Li tèlman konnen m vivan, li pete fyèl Jina pou verite a. Men se youn nan rezon k fè m pa deside ret nan kay la ankò. Biznis pa w. Paske si Anabèl pa gen kè pou l tiye Jina, men lè m ale pou m entèveni an, li gentan two ta. Lè m ale m jwenn Jina. Bonswa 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 tout moun kòman nou ye kòman nou ye m espere ke nou tout anfòm ak jezi nou retounen pou nou ankò li pa lòt ti video nou pote pou ou a li pa lòt ke les sœurs rivales kap difize sou chanèl Milova Fans pa bliye al abòne avèk chanèl Milova Fans la pou nou ka jwenn tout video lage yo nou vin fon ti pale ou de Anabelle, Gina, Boss Youri, Fednaelle. Bash ret branche, nap retounen nan yon ti tan ankò. Baw, ret branche. Nou retounen, nou retounen, nou retounen, nou retounen ankò, guys. Pa bliye abòne ak chanèl Milo Vibes sa. Si nou renmen sa k ap fèt la, sa k pral fèt la tou, like, kite yon kòmantè. Daprè ou menm, kijan w t ap reyaji si w te nan plas Milova? Nou wè kote depi nan kòmansman, nou wè Milova k ap pase yon tray. Kote Anabèl te fè manti sou li, li te fin tire manman Konpa, li pran zam nan met nan men Milova, li fè konnen ke se Milova ki fè aksyon an. Fednaelle te antre, Fednaelle bay, te arive bay Milova kalòt, tout se manti Anabèl t ap fè, yo pa t janm konn si Anabèl si se yon chòche l te ye. Kote nou wè li te bezwen yon senp pawòl nan men Jina pou Jina tande èske Milova ap viv paske li te tire Milova, Jina pa t janm vle, li vin pran Jina nan yon plan kote li te pwopòze ap pale a Milova ke li pa t ap pale avèk Milova. Si e te ou menm ki te nan plas Jina, èske ou t ap pran nan plan oubyen ou pa t ap pran? Paske li oblije tire e li oblije touye Jina pou sa. Nou wè kote Bòs Wiwi koupab, m ka di Bòs Wiwi koupab paske pandan 2 fwa Bòs Wiwi te al wè Jina, li te ka lage Jina, men li te bezwen fè Konpa konnen ke madanm li pa serye, pa yon bon moun. Nou wè kote Fednaelle, kote Dave te arive di Fednaelle tout koze, kote Fednaelle te resi, Dave te resi mennen Fednaelle anba, lè yo rive, elas, Anabelle gentan touye Jina. Èske Anabelle, e pa Anabelle, Anabelle gentan touye Jina. Èske Jina mouri vre oubyen èske li pa mouri? Pa gen moun ki konnen, ni yo pa montre nou kote yo fè avèk kò a. Jis sa m ap di, e sa gon bèl leson ladan l. Sa toujou rive, 3 sè oubyen 2 sè, fanmi, toujou konn gon sèl nèg, youn pa vle kite l pou lòt. M konsidere nou, nou menm jèn fi, konn ki moun nou vle, konn kisa n vle nan tèt nou, pou n pa kite malè sa yo rive nou. Nou wè Jina te yon bon zanmi pou Milova malgre tout soufrans Anabèl fè, tout bat Anabèl bat li, li pat janm vle di si si Milova la, ki te yon bon zanmi pou Milova. Nou wè kote Fednaelle ap bay tèt li pwoblèm, li di devan w anraje, paske depi tan ou te gentan konnen pousa ou pat gentan di m sa, paske ou koupab, ou koupab nan lanmò Jina tou. Ou konprann, nou koupab, men Dave te sou lòd Anabèl li tap mache, li pat ka fè bagay yo nan jan pou l te fè l la. Men li vin wè sa vin fè l mal, sa vin touche l, li oblije pale koze a. Se konsa sa te pase nan Les Sœurs Rivales nimewo 31 an. Men pa gen moun ki konnen si Jina mouri ou si l pa mouri. Daprè ou menm, kijan w tap reyaji si w te nan plas Milova? Èske Milova ap genyen batay la oubyen èske se Anabèl oubyen èske se Fednaelle kap genyen batay sa? E Jina, daprè mwen, m pa kwè Jina ap mouri, m panse Jina te ka fè yon fent. Mwen pa kwè Jina mouri vre. Paske m panse se yon fent lè Anabèl t ap tiye l la. Bon, n ap rete, n ap tann lòt epizòd la. E sa fè m di al abòne a chanèl Milova Vincent pou n ka jwenn lòt epizòd la, pou n konn tout bagay. Èske Jina ap mouri, èske Jina p ap mouri, guys? Se nouvèl sa m te pote pou nou. Si nou renmen sa k ap fèt la, pataje, like, kòmante, pi abòne ak chanèl la ki se Naïm Genis. Pa bliye abòne ak chanèl Milova Fun sa k ap fè anpil bèl bagay sou chanèl YouTube li a, ki gen anpil bèl feyton k ap dewoule aktyèlman la. Li gen yon epizòd la ki prèske fini ki se Ma seule unique fille, kote li gen yon pitit fi l ki arive ansent. Abòne ak chanèl Milova Fun sa pou n ka jwenn tout ti videyo l ap lage yo. Mèsi paske w te pran tan pou te gade tout videyo sa. Èske Konpa gerizon pou l pa kwè nan anyen Anabèl fè? Paske yo zondifye Konpa. Konpa pa gen bon sans li paske Anabèl te pran nanm ni. Frape kay Konpa nan men Anabèl. Èske Anabèl ap ka vann kay sa oubyen l pap ka vann kay sa? Kite yon kòmantè pou mwen, èske Anabèl ap ka vann kay la? Guys, mèsi pou moun k ap kite kòmantè. Nou pa sipoze, Konpa pa sipoze, nou pa sipoze krimine Konpa paske li pa konn anyen kisa k ap fèt la, paske bon nanm li pa sou li. Se yon moun ki ka fè yon bagay pou li, se yon moun ki pou fè je Konpa klè, paske je l pap janm ka klè konsa. Si yo pa al fè yon jan pou yo frèt sa Anabèl te fè a, Konpa ap toujou anba lòd Anabèl. Se konsa bagay yo ye. Mèsi guys paske nou pran tan nou pou nou te gade videyo sa. Pa bliye abòne ak chanèl Milova 25. Mèsi, n ap retounen nan yon lòt videyo ankò. Bash!